espwa k ta dwe fleri nan tout yon mond, voltije baryè, vin fleri nan Lyankou, Lartibonit, Ayiti, ann Amerik. E dezòmè ki akouche ak Gen Lespwa Snack Bar. Redan gen lèl, bagay serye pa gen jwèt. E pandansetan, PDG a Rony Présendieu t ap reflechi le 11 jiyè k ap vini la pou ateri ak Gen Lespwa Snack Bar, depo bwason gazez e chanm fwad, sa montre w aklè ke bagay serye pa gen jwèt. Pase nan Gen Lespwa Snack Bar pou vin rilaks ou nan bwè ti prestij, pran yon pla griyo, pwason, kabri, poulè ak tout kalite wiski ak vodka e kondwi tèt ou nan yon vibe ki pran yon dimansyon ekstra. Responsab yo ki se Toussaint Louberson ak Clèline Olivier ap prepare bon jan babekyou e tout kalite bwason pou yon vibe kòmsi w te lòt bò dlo pandan chicha ak ouka pa ka pa la pou vin distrè w. Adrès nou se Chemen de Fè anndan mache Lyankou lan. Dimanch 11 jiyè se dat n ap ouvè pòt nou depi jou sa a. Andwa distraksyon w ak andwa plezi w pa lòt ke Gen Lespwa Snack Bar. Pou tout enfòmasyon, pale ak nou nan 41 10 12 73.